Yo, ou konn sa k pase, frè? Chak jou, chak jou m ap leve, m pa ka jwenn bras. M grangou, tout moun ap fè bras, nou menm nou pa ka fè bras. Sa k pase? Wè m, wè m, wè m kote w ap gade la. M grangou, m touni, m pye atè menn. Fò n jere yon bagay pou nou fè kòb, frè. M pa kanpe sou anyen menn. Men sa k pase. Ou konn sa k pase? E nou pral poze nou la nan kafou a la, natirèlman la. Mwen, ledi ap vin kounya la, lòt bò a la. W ap pral kidnape? Nou pral travay manmzèl. Gade wè. W pral travay li? Nou pral bay manmzèl pawòl. Gade, nou pral bay manmzèl pawòl menn. Pawòl nou kisa? Pou n sove yon ti kòb sou manmzèl menn. Pase nou gen pawòl menn. Bon, mete may sou tout bòdè, ou konprann? On sèl bagay m ap di w frè m. Hein? Nou pral travay manmzèl. M pa nan kidnapin non frè. Non, non monchè, nan si nou pral travay manmzèl. M pral di manmzèl konsa ke, non. E m pral pran pòz m pa rekonèt ou. Epi tou, pandan se tan m pral pran pòz m pa rekonèt ou a, m ap mande w yon dam ki rele Malia. W ap di m konsa, ah, e pa, e pa m gon yon dam ki rele Malia m rekonèt k ap vann manje frit anba a. A, ou pral fè boul bòlèt avè l? Wi, wi, wi. Ou pral di m konsa ke a ou pral di m konsa, a voye manmzèl fè 100 000 dola ameriken nan bòlèt. M ap di, ah, ou pa manti menm. Konbe, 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 si ba w 1000, konbe w ap ban mwen? Monchè, si w ban m 1000, nou chak ap pran 500, monchè, sorry menn. Ok. Ou pa ban m 500? Sonje mo. M ap ba w. Sonje mo. Mwen blòdè m ou ye, monchè. Ok, pa gen pwoblèm. Monchè, ou pa byen pè, monchè. Konprann? L ap vin la kounya la. Fi la pa di anyen. Kite manzè vini. L ap vin la kounya la. Ti cheri m pale w. Kiyès rele? Ou menm ou rele a. Vin, vin, yon bagay misye ap rakonte m la. Bon bagay wi. Bon bagay, bon bagay. Mwen, yon ti kòb m bezwen la pou mwen, mwen m poko ka jwenn. Avanse, ou kanpe twò lwen. Ebyen, mwen m pa rekonèt nou. Ou pa bezwen pè, gade, ou wè mwen menm, ou wè mwen menm, e ougan m ye. E ougan m ye. Se, e, m gon dam m fè yon travay pou li bò isi an la ki rele Malia. E, awè, awè, Malia, Malia. Fanm sa rich wi. Fanm sa pa ret bò isi ankò non. Manzè fè 100 000 dola ameriken nan bòlèt wi. Manzè pa ret bò isi ankò non. Dat fanm sa rich. Santi m la. E pou fanm sa w ap mande m la. E moun ki bay boul la wi menn. Misye, ou ap radote. Dat fanm sa pa ret bò isi. Fanm sa kounya la. Bon m di w, avanse ti cheri. Ou wè fanm sa, fanm sa e kote. Kote ya wi. Puerto Rico li rete wi. E la l rete kounya? Jan m bezwen ti, jan m bezwen ti kòb. E wè, wè mwen menm se ougan m ye. Si w bezwen rich kounya la m ka fè w rich. M vle rich. Èske w bezwen rich? M vle rich. Ok, men sa k pase. Men sa k pase. Ba l fè w rich. E ann akoupi atè a. Ann akoupi atè a. Ba fè nou rich. Nou pa byen pè non. E pa sou mwen wi. Pa sou mwen wi, wi. Ni ou menm tou wi. Mwen ta koupi. An nou koupi. Mwen ta koupi. Jan m bezwen kòb, m bezwen lajan. Mete ajenou nou atè. Ajenou tou? Wi. Jenou pa bezwen atè. Ou konn sa k pase? Men sa m pral fè pou nou. M ap retire tout sa k nan pòch nou, mete atè jis pou m te ka beni l pou nou. Wi. Tande, nou pa bezwen pè non. Ou konn sa k fè m di nou sa? Si nou pa, sa se yon priyè m pral fè. Pase? Mwen m ap ba w telefòn mwen. Wè, m ap ba w telefòn mwen. M gon priyè, wè, m gon priyè m pral resite. Ou wè priyè sa? Ok. E priyè sa ki pral mache avèk lajan ki pral antre nan men nou an. Pa gen pwoblèm. Priyè sa m pral resite a. Pa gen pwoblèm. N ap retire tout sa k nan pòch nou, mete atè. Men bagay sa yo se dèyè do m nan m pral mete yo la, la m pral mete yo. M p ap ba w bous la, m ap ba w kòb ki ladan. Ok, ok, ok. Ban m telefòn. Ya, ok. Ya. Fò m ba ou telefòn nan tou? M gen kòb, m gen kòb. Met tout sa k nan pòch nou atè. Wè, wè, wè. Si nou kite, si nou gen malè, nou kite yon bagay nan pòch nou, malè ap rive nou. Men, men, ok, ok, ok. Men, gade bò sa. E m kite telefòn nan nan bous la. Bay, bay, mete yo la, mete yo la, mete yo la. Bay. Ya, mete yo la. Bay. Ok, mete yo la. Ou pa byen pè non? Non, m pa pè non. Ok, ok. Oh, oh, e ben lajan m bezwen. Ok. Men kounya, men sa nou pral fè la. Tout moun ap fèmen je nou, tande? Mwen m gentan fèmen pap nan. Fèmen je w. Fèmen je w wi. Wi. Fèmen je w wi. Je m fèmen. Ok, nou fini? Wi. E, men sa k pase. Ouvè je nou. Ou konn sa k pase? Wi. E, m ap ba w yon bagay pou kenbe nan men w. Pa ouvè je w, e pa gade l non. Non, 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 non. Si w gen malè w gade l, malè ap rive w. An nou priye. Fèmen zye nou. Tout moun fèmen zye nou. Jis pou nou te ka beni bagay la pou nou. Wi. Fèmen zye nou. Ou kwè je w fèmen ti pitit? Je m fèmen. Se byen di. Fèmen zye nou wi. Zye m fèmen di. Ok. E m sot fè premyè, nou fèmen zye nou? Wi. Ok. Gadon kaka. Priyè sa poko fini toujou? Sa moun sa yo fè m la? Ah, apa yo vle kite m atè a non. Langèt.